Cheri, m pral pran swen w tande bebe. Non, ou ta pa bay sèvis. Bon, e kounya w pral pran sèvis cheri. Vini bebe. Vini. Yon vye tenten la pa menm itil moun anyen si l chita la manje pa ka ba moun sèvis 3 minit li gen panse son bagay li ye. Pa pral nan tenten sa non. Evre ou nan yon vye nèg sot moute sou vant mwen fè swe pou granmesi. Mwen m pral avèl. Mwen pap ka nan tenten sa okenn gason mwen. Retire mwen li retire mwen plase mwen kote m kapab ansanm avèl. Sal kò moun pou granmesi. Pran telefòn mwen m tcheke kèk moun sou telefòn mwen paske mwen menm misye pa itil mwen anyen anndan kay la. Nèg tou pa gen bann kote m pral avèl? M jèn fanm hein ma fille nice. Nèg la 3 minit. Mwen se ou gason ki se jwe ak fanm hein e si m ba yon plimen sou li la èske m pap ka bay li? Mwen pa byen bèl. Paske l pa banm sèvis, mwen manje fanm tankou m merite gen sa. Bon, sa, m anndan, sa w gen w ap pale konsa, m tande, eh, oh. Ou pa wont? Wont poukisa? Bon, ou menm ou pa wont m ap wont. Ah, mwen di m fè 3 minit, 3 minit, e pa nenpòt gason ki gen talan pou fè 3 minit, non. Kòman w esplike sa? Pa nenpòt nèg ki gen talan pou fè 3 minit. Ah, byen ok, kite m al jwenn yon nèg pi devan, la lè l ap ban m 10 minit. Cheri, pa pale pawòl nèg, cheri, ou konnen mwen, mwen, cheri. Kè w fè renmen sa? Ah, ou renmen ou pap banm sèvis, se pa vre? Ou renmen ou pap banm sèvis? Mwen renmen lè nèg la banm 2 èdtan, lè nèg la byen, l ap byen sakaje m, 3 minit sa 3 minit, bon jan fanm sa pou. Pa pale fò cheri. Depi sou tan manman w pa di bagay sa ankò. Mwen pa pale fò si vwazen nan pa tande. Cheri, ou konnen m pa wè moun cheri. M ap fè efò pou m ba w 5 minit kounya cheri. Pran sa pou m ap vini, m gon zanmi m ki rele m deyò, m ap vini cheri. Dakò. Ou konn m pa wè moun. Dakò. M ap vini cheri. Kòman malpwòpte a pap bay sèvis la pou nou pral banm ti kado. Ti kado la pral fè m byen. M pral pran pou chèch. Mawozo a pati, m pral rele nèg ki ka banm sèvis chè, ka banm 2 zèdtan, byen sakaje m. Fanm manman nèg la. Alo? Alo cheri. Kijan w ye papi? M pa pi mal non bebe. Kijan w pase nwit an? Ah ou konnen, tout bagay trè byen men piske m tande vwa w, ankò mye. Papi, mawozo a pa la non, m ap tann ou lakay la. Ah e vre cheri, ou soti lontan sa? Bon ti lontan sa, m ap tann ou kounya wi, vini vit. Enben ok cheri, m ap rive sou ou kounya bebe. Dakò papi. Ok cheri. Pòt la ouvri wi, antre. Mawozo a pa la wi cheri. Li pa la, vini cheri. Dat m ap tann ou la. Ah wi bebe. Sanmi. Bebe. Kòman w ye menm cheri? M te anvi wè w wi. E vre? Wi. Ou si ke w te anvi wè m bebe? M anvi wè w ka fè l avè m. Anvi wè m bebe? Poko anvi sa ke m cheri. M fè yon ti kouche sou men w. Konsa w vle m cheri? Konsa w vle m? Konsa w vle m? Ya papa. Konsa cheri. Ok. Ah, baby. Bebe. Oh shit. Ou ta vle m vre bebe? Baby. Damn. Yeah. Sa m wè, sa m wè nan kay la la, sa m wè nan kay la. Cheri, sa e pa sa. Sa m wè pa sa? Non, papi, sa e pa sa, cheri. E ou menm frè m, sa w ap fè la? Bon, m lakay mwen frè m, sa k genyen menm? An, w al dèyè vòlè, w al dèyè bandi. Yo, kiyès ki vòlè a la frè m? Cheri, sa e pa sa. Kiyès ki vòlè a la? Mete w deyò, mete w deyò. Non, cheri, sa e pa sa. Papi, sa e pa sa, sa e pa sa. Sa m wè, an, sa m wè e pa sa? Non, sa e pa sa ditou, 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 sa e pa sa, e pa sa. An, yo gen rezon di nou menm fanm. An, sa m wè, oh, kaka mesye. An, w al dèyè bandi vòlè vin touye m. Cheri, sa e pa sa. Cheri, ban m lanmou m, ban m lanmou m, ban m lanmou m sot ba ou a, ban m lanmou m. Ban m pòm mwen. Ban m, ban m, ban m Cheri, sa e pa sa, e pa sa ditou, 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 ditou. Ban m pòm. Cheri, sa e pa sa. Apati de jodi a, kòm ou di m pa gen bann, mwen renmen lanmou m ka ofri. M pran lanmou m, m pran pòm mwen, ban m afè m. Yo, ebyen lage pye w non frè m. Lage non, lage non. An Sterline e konsa w te ye la? On kay m ap retire. Lanmou pa fèt san lajan, baz. M ap travay. Lanmou pa fèt san lajan. An lanmou pa fèt san lajan? An w al dèyè bandi, bandi vin nan kay la? Ah cheri. M deside w, m deside w. Fanm nan pou mwen nèt kounya baz. Ou sanwont anpil. Ou menm, ou an kay se ou menm ki peye l? W ap konn jòj. Se ou. Rasta. Ya. Rasta, ou wè depi ou nèg rasta ou ye kounya ou pa ka met pye la, rasta yo vòlè. E sa k bèl ui lè mawozo ap okipe fanm pou blòdè. Okipe w tande cheri. Mèt relax bebe. Men nou menm fanm nou pa manke pa sanwont. Ou pi sanwont toujou etanke gason. Bann sanwont. M pran pòm mwen. Mawozo. Kounya la pòm sa ou te bezwen manje grangou. Ou wè figi w, ou wè cheve w. Men. Ale non mawozo men. Yo, lage pye w papa. W ap ban m kou, w ap bat mwen, w ap bat mwen, w ap bat mwen. Kay sa pa pou mwen ankò menm. Kay sa.